Mesye, m pral pran lari a la mesye. Konnen zòn nan se yon zòn ki chaje imigrasyon li ye. Zòn nan se yon zòn ki chaje imigrasyon li ye mesye. Konnen pa fasil gen Ayisyen la, w ap jwenn ti Ayisyen ki sou moun la, p ap pale kreyòl menm. Ay zòn nan se yon zòn imigrasyon li ye, pa gen Ayisyen la. M pran lari a la, pa fasil, m p ap pale kreyòl menm. M pral vwazen dominiken m ye. M pa pale kreyòl menm menm. Kèt mesye! Depi avan menn m ap chache Sadou menn. M ap chache nèg la menn pou m jwenn nèg la pou m di nèg la yon pawòl menn. Tèlman misye renmen mache menn. Kèt menn. Chet! An? Bon patnè la. O sa k gen la freo? Kèt, kèt. Sa k gen la m di w baz? Yon nèg m ap mande w menn. Yo soy dominicano, yo no soy haitiano. Baz. Men sa yon pwoblèm menn. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó entonces? Yo, e pou yon nèg m ap mande w menn. Pou yon nèg pou m ka di nèg la yon pawòl. Zòn nan la m pa ka rete. Oh, men ti mafya la. Kiyès k ap pale la? Yo, ti mafya menn, sa k gen la frè? Poze menn. Yo menn, yon bagay m pral di w menn. Hein, kisa? Imigrasyon cho dèyè a la. Kòm misye yon dominiken. Kòman misye dominiken an? Oh, yo boy dominiken an. Sa m ye? Dominiken. Oh, gade yon fo dominiken. Oh.